Bonswa, bonswa, bonswa a tout fanatik Ti Tato 609 e bonswa avèk ou menm tou ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tato 609. Se yon gran plezi pou mwen la pou m prezan la aprèmidi an la pou m pote boul cho pou tiraj swa 23 jen 2024 lan la. Donk, m ap di kreyatè la mèsi paske jiska prezan la nou stil toujou ansanm zanmi m pou nou fè koze. Ok? Donk la fanatik yo, e nou pral gade pou nou wè la kòman nou kapab frape la pou aswè a la. Donk maten an la nou te jisteman bingo nan 55. Ebyen nou pral gade pou nou wè la kisa nou kapab remèt la pou aswè a fanatik yo. Donk e ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tato 609, se yon gran plezi pou mwen pou m di w byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou te konekte avèk mwen se abòne epi aktive klòch de notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou kapab toujou jwenn notifikasyon lè m lage videyo boul cho yo epi lè m ap bay rezilta an dirèk. M ap raple nou ke m souvan fè prediksyon lè m ap bay rezilta an dirèk. Answit fanatik yo, e sa ki trè enpòtan zanmi m se like. Chak fwa ke nou like fanatik yo, m di nou sa, ebyen non sèlman sa fè m plezi, sa fè m santi ke nou avèk mwen nan travay la, sa fè m santi ke nou sousye de travay la, men tou YouTube de kote pa l, chak fwa ke videyo a li menm li gen yon kantite like, n ap wè, n ap kapab remake sa ke li sigjere l avèk lòt moun. So guys, si nou pa gen tan pou n pataje, grenn like la pa neglije l, ok? Donk la fanatik yo, nou pral gade pou nou wè la, kisa n ap bay la, kisa n ap remèt la pou aswè a la, ok? Donk fanatik yo, e semèn sa la, e ki pral kòmanse an la, e nouvo chanèl la, Ti Tato 509 TV a, guys, byen rapid, fè l depase yon ka abòne mwen, tanpri souple, byen rapid, m ap kite e lyen an nan premye kòmantè ki epengle anba videyo sa. So m ap pibliye l nan espas kominote a. Byen rapid guys, fè chanèl la, e gade, kite yon ka abòne dèyè, fè l depase yon ka abòne, ok? So nou te kòmanse, donk m wè nou fè yon ti ralanti, so m pa vle nou ralanti, pa gade, pa gade, pa kite ankenn feblès nan travay la. Konble tout vid yo nèt, ok? Donk la fanatik yo, m ap envite nou la tou, nou menm ki ap fè pari nou Ayiti toujou e fè pari w sou avantaj pa m. Antre nan Play Store zanmi m, telechaje aplikasyon an, epi enjoy aplikasyon an zanmi m. Pa bliye avantaj pa m se avantaj pa w li ye. Lè m di nou sa, nou genlè konnen se yon senp mo konsa wi men. Avantaj pa m se avantaj pa w li ye. Ou konprann? Telechaje l epi w ap konprann. Epi, ou menm k ap fè pari Ozetazini zanmi m, k ap jwe bòlèt Ozetazini zanmi m, gade, ekri nan nimewo sa a, +1 786 851 71 60. Ok? Ekri nan nimewo sa a, epi pou nou kapab, ebyen, jwe bòlèt zanmi m. Ok? Donk, jwe bòlèt vin pi fasil pou nou avèk Cash Lotto zanmi m. Nou menm ki Etazini, kontakte nan nimewo sa a pou nou fè fich nou. Donk la, fanatik yo, nou gen VIP a ki an kou tou, ou menm ki ta renmen fè pati de VIP Ti Tato 509 la, ou kapab kontakte m nan nimewo sa a ki se +1 809 205 70 83. Ok? Donk la fanatik yo, m ap repran pou nou ankò grenn like la fanatik yo, piga nou pase nou pa like. Ok? Pa pase nou pa like. Answit, lè nou fin gade videyo a, pataje l, ok? Donk, aswè a la n ap kanpe avèk 3 boul zanmi m, paske bòlèt la jan l kanpe la, m p ap monte mal sou li pou m pa lèd. Ou konprann? Dayè m deja sot pase plizyè tiraj la, kote ke se ti 3, twazyèm lo, ti beke, ti beke. Donk, m pa t renmen l menm. Donk, si n ap reprann nou, m p ap monte mal sou li, paske m gentan wè kijan bòlèt la kanpe, m p ap monte mal sou li. N ap kanpe avèk 3 boul sèlman zanmi m. Premyèman, nou genyen, alò, wè boul sa a sou afich la maten an? Se boul pou nou pa neglije wi. Ok? Se boul pou nou pa neglije fanatik yo. Donk aswè a la n ap veye boul retounen l, n ap veye boul retounen l. Se sa k fè, premye boul m ap vin avèk pou nou la a se 52. Paske gade yon jwèt yo fè nan New York la pou nou wè. Nou genyen 16. Lè nou mwens 16 nan 100 rete 84, e pa vre? Lè nou mwens 52 nan 100, rete 48. But si n al fè, n al mwens 48 nan 100 kounye a la rete 52. Donk se 2 boul sa yo pou yo ta fè yon chwa sou yo, pou yo ta fè chwa ant 52 oubyen 48, 84. E m panse y ap fè chwa de 52 olye de 84. Ou konprann? Donk se yon boul la nou pa ka neglije fanatik yo. Donk m pa kwè y ap vin avèk li nan New York ankò. M pa kwè sa. M panse yo kapab plis bay li nan Florida oubyen yo bay li nan Georgia. Ok? Men m panse y ap plis lage l nan Florida. Answit, nou genyen dezyèm boul la fanatik yo. Afich maten an la li stil rèd zanmi m yo. Ok, nou genyen 0 2 la. Ok, se dezyèm boul ke n ap vin avèk li la. 0 2 20, se grenn boul la ki rèd anpil la pou aswè a la. Pa neglije l, e sesi frape l nan tou le 3 tiraj yo, men nou kapab plis aksantye sou li nan New York paske bay 52 nan New York. Men, gade, plis peze l nan Florida avèk New York paske 33 rale l, 16 rale l, 52 rale l. Donk, m panse se yon bèl boul. Ok, se yon bèl boul. Answit, nou gen pou tèmine fanatik yo, 15 51. A sonje m di nou, aswè a la, n ap pran nan boule tounèl. E pa sèlman 52 non ki pwobab pou retounen. Aswè a la gen anpil, gade, yo kapab bonbade nou avèk boule tounèl. Men, men m aksepte m sou 52. Men la nou gen 15 la fanatik yo ke n ap veye nan Florida. Ok? N ap veye 15 nan Florida. E m wè tou gen posiblite pou Dekabès. Wi, gen posiblite pou Dekabès. Donk, m pa konn kisa nèg yo ap fè avèk Dekabès la, poukisa yo pa bay li. Depi maten yo te sipoze bay li, men m panse gen posiblite pou Dekabès. Men, e n ap pase avèk Majo la byen rapid. E pa bliye se toujou menm pwent loto yo maten an la. Kote ke la n ap ajoute loto 3 chif la mwen ki se 343. Epi la n ap pase avèk maryaj yo ki tou loto 4 chif. Nou gen 53 ke n ap pran pa 96, maryaj sa se maryaj jodi a li ye, li pa ka pa tonbe. M pa konn sa fè nèg ap lite avèk li konsa, men jodi a m retounen avèk li ankò 53 96. Answit nou genyen la 65 ke n ap pran pa 20. Nou genyen 64 ki te yon bèl boul ki te sou afich la maten an la. Ke nou menm tou nou kapab toujou chwazi frape l, 64 ke n ap pran pa 85. Nou genyen 58 ke n ap pran pa 53. Ok, epi n ap kore pou mwen fanatik yo, n ap kore pou mwen, gade, 15 52 zanmi m, pa neglije maryaj sa fanatik yo, 15 52, pa neglije l ok. Donk fanatik yo, men afich la zanmi yo, li nan men nou la, n ap kenbe 3 boul sa yo la, 02, 20, 15, 51, 52, 25, 52 ok. Donk fanatik yo, mèsi avèk nou menm ki rete vizyone videyo sa jiska lafen e chwazi kite yon like e ki pral pataje l, pa bliye fanatik yo, kite grenn like la fanatik yo, li enpòtan mwen anpil. Ou wè? Li enpòtan anpil. Kite grenn like la, ok? E answit, pa bliye, nimewo VIP a se plus 1 809 205 70 83. Bèl boul sa m sot ba nou la zanmi m yo, al jwe, gade. Ou menm ki Ayiti, jwe nan avantaj pa m. Ou menm ki Etazini zanmi m, ekri nan nimewo sa, plus 1 786 851 71 60. Jwe boul ou zanmi m. W ap zèl moun yo kòb la, w ap voye boul w ap jwe a, epi y ap voye fich ou ba ou, menm jan w voye zèl lan, konsa y ap peye w tou. Ok? Donk fanatik yo, babay, n ap kwaze nan live rezilta pita.